Sa pa pwoblèm, viza son koutwazi l ye. Viza pa paradi. E si m te renmen, m te vle Etazini konsa, m t ap gentan gen rezidans menm jan ak tout moun. Ok? Bon, m pa wè pou ki rezon jodi a, tout bagay kòmsi gon fistrasyon, gen izolan. Pou pozisyon politik mwen, paske m di m pa nan PHTK, paske m di m p ap mache a PHTK. Men se tout dwa m gen kòm yon sitwayen. M gen dwa di m pa renmen l. Al gade Sendomeng la avèk kòb Petro Caribe a, kisa k fèt Sendomeng? Gade lakay nou. Sa vle di nou vle tout moun tankou ti chyen, tankou toutous ap mache dèyè moun pou nou voye zo ba yo. E sa nou vle. E mwen menm mwen lib, mwen toujou di yon moun sa. Lè m wè moun ap pale de mwen, mwen ri. E ri m ri, Izolan pa gen bòs. Pa gen bòs. Depi lè m kòmanse, m poko janm di yon nèg isi m pa ka peye kay. Depi lè m fè pitit mwen, m poko janm rakonte yon moun isi m pa ka voye pitit mwen lekòl. So m pa gen, m pa moun sa yo. Sa vle di jodi an, paske m chanje yon lòt kouch sosyal, m di m ap bay tèt mwen yon lòt direksyon, tout bagay sanble m. Paske m ka bay Akayè yon anbilans. Lè m bay Akayè anbilans lan, se pa kòb mwen non m achte anbilans lan ke bay Akayè. M kwè tout moun wè jan m te bay Akayè anbilans lan. Se yon live mwen fè, ti sa m antre a, m mete kòb pa m, sponsor m mande mete kòb pa l, zanmi m mete mande kòb pa m, nou bay Akayè yon anbilans. E sa gentan di, nèg la gentan di, mwen la pou depite pou majistra. Ah depite pou majistra. Ou wè m nan stad depite majistra ankò. Gade ki, gade moun mwen y ap wè si m nan stad depite majistra. Si m al pou depite majistra, m deja pa anyen nan sosyete a ankò, nan ki sans m vle di sa? Moun ki konn ede m pou m fè devlopman, li p ap ede m ankò. Jodi a, mwen konvèti tèt mwen an ajan de devlopman lakay mwen. Se sa m fè. Se sa, se pa anyen m fè non. Gen moun ki gen plis pase m sa m fè yo pa fè l non. Ou konprann sa m vle di w lan? Valè moun ki gen kòb nan peyi a, yo pa wè gen peyi a gen zòn ki gen yon nesesite anbilans, yo bay li, non. M vini nan foutbòl m ap ede yon pakèt jèn. Yo pa wè sa, lè w ede jèn jodi a, w sove yo demen, w ap retire zam ilegal nan men yo pou met zam legal. Yo pa gen kòb pase m, yo te ka envesti nan lajenès, ou wè yo fè l. Mwen menm wap gade a la, seleksyon Ayiti an, kèm fèm mal wi, ki pati la ak nan tout pwoblèm mitik la. Lontan, lè seleksyon sa ap pati, al mande non. M frape pòt tout sponsò ki gen nan peyi a pou seleksyon jwenn kòb pou l vwayaje, pou yo peye otèl wi. M pa fè yo pou tèt mwen, m pa konn al frape pòt kay moun pou m di kay mwen bout. M pa konn al frape pòt kay moun pou m di m pa ka manje. M pa konn al frape pòt kay moun pou m di pitit mwen pa ka al lekòl. Mwen fè l pou moun, m fè l pou peyi.